Alo? Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, wi. Ah, poukisa w konnen m rele w la? De mwen, e Hans, wi, patnè w te di m nan. M fèk kwaze l la, pandan mwen sou wout la, m ap antre lakay la, wi. Ah, ok. Men nan ri kote m te kwaze w tou dènyèman, wi, mwen wè Hans kanpe nan ri a. W a vin kote l. Bonswa, Hans. Salut, beauté. M la pandan kèk tan la, m poze m la, tristès anvayi m. M al lakay mwen, m pap fè anpil tan la toujou non, m ap pral yon 15 minit la, apre sa m al lakay mwen. Bonsoir. Salut beauté, kòman w ye? Anfòm, wi. Mwen byen. Pou m di w non, ou ka ban m 5 minit? Bon, anfèt, pa plis ke 5 minit non, paske e ale m ta prale la. Men, yon bèl kreyati tankou w, piske w mande m 5 minit, m pa gen pwoblèm. Mesye, ou janm bezwen anfèmen kay sa, m poko janm jwenn yon moun vin kote m, mesye. Bonswa, Tijan, kòman w ye? Anfòm wi, bro. Ey, pandan m ap pase devan m wè pankad la, m wè kay isi a fèmen, m pa konnen, e ou k mèt kay isi a? Wi men, e pa dat mwen menm bezwen yon fèmen kay la, m poko janm jwenn moun vin kote m non men. Oh, ebyen, se yon kay, kay la m pase an fèmen la, m pa konnen kòman sa ye. Oh, pa gen pwoblèm monchè, bon, e pa dat m bezwen fèmen kay sa la, m poko janm kapab men. Ok, men se konbyen chanm li ye la? Kòman sa ye? Baz, pou jan di mwen, li gen 4 chanm. Ba, ou konnen, e kay, yon gwo kay li ye mwen, li gen douch, li gen tout bagay anndan l, tout sa w bezwen ap jwenn li anndan l mwen. Ok, ok. Men kounya la, se pou konbyen kòb li la menm? Ah, konnen papa, jodi a, akoz jan peyi a vini a papa. 21 000 dola papa fèmen li. Se sa menm? Wi menm. 21 000 dola, m pap ka fè anyen pou ou non baz. Ay pri l sa ye. Sa vle di ou pa kay tire anyen pou mwen? M pa kay tire anyen monchè. M pa kay tire anyen mwen. Kèt, sa m ka fè la menm? Men si m tou bay kòb la, èske m ap tou jwenn kay la jodi a la? Depi w bay kòb la sèlman kay ou nan men w wi frè m. Depi w bay kòb la sèlman. Kòb ou pou rete w la mwen. M a fè kòb la devan an. Fò m al pran l epi. Ebyen m ap tann ou la. Yeah, m pa gen pwoblèm. Yeah. Bon, de tout fason, se pa grav, se janti. Nou ka pale. Ah, ok. Ou toujou renmen ansanm avèk Julie? Oh, wow. Poukisa? Non, m jis poze w kesyon paske Julie e zanmi m li ye. Bon, m ka di non. Nou pa ansanm ankò paske sa fè kèk tan depi jan Julie te avè m nan, li pa avè m ankò, li pa konsa avè m ankò. E depi lè ke ti sè l la gen yon mennaj, nèg rele Bob, depi, m ka di depi, genlè depi Bob antre, paske Bob te anfèmen yon kay pou yo, kote yo te ye a, yo vin pa menm kote ankò. M gen enpresyon depi lè Bob antre nan kay la, e Julie tonbe pou Bob. Depi lè a, se konplètman bagay. Julie te vin rele m nan telefòn, l ap esplike m yon pakèt bagay, l gen pil tan ansanm avè m, so m ap travay, sesi sela, pou m fè yon efò, bagay, men mennaj sè l la, pou fèmen kay pou li, restoran, tout bagay. Nou pale yon pakèt bagay. Bon, anfèt, m wè li vrèman chanje avè m epi m just kite nan mwen menm. Men, m panse w remake ke l pa renmen w ankò. Paske li al lakay li ankò avanyè, li pale ansanm avèk mwen, jan li esplike m, se ke li pa gen lanmou pou w ankò. Paske tout sa m di l pou l admèt, li di m non, li p ap kapab, bagay sa p ap ka rete ansanm avè w paske ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè, bon, w ap regle l gen 4 an. Li gen 4 an relasyon ansanm avèk ou, e pa anyen li benefisye. Bon, tout sa m di l, li pa dakò. Ok. Ou konnen peyi a se yon peyi ki se pa paske nou pa ka vin avèk bagay yo nan men nou menm. Sa w panse, ann fè antann nou kwa kote pwoblèm la menm. Si l te pou mwen, m panse l t ap ret nan vi m. Donk, se paske l pa pou mwen ki fè li ale. An pasan, ou vrèman bèl wi. Oh, mèsi. E kòman w rele ou menm? E Julie? Wi, Julie. Bon m di w non. Ou konnen mwen apresye w anpil pou fason, pou tanperaman w. Mèsi, mèsi. Mwen menm tou m apresye w. E vre? Bon m di w non, si m di w yon bagay li p ap deranje w? Mezon an bèl anpil frè m. Se mwen felisite w wi. Ah, kare pou mwen, se mwen ki mèt te vin jodi a la mwen, kare pou mwen. Non, men m ap tou vini paske m gon moun la m pral rele la m pral di sa menn. M pral di tout bagay konkli epi pou l ka tou vin kote m la pou n ka tou di sa n ap jere yo. Men pa gen pwoblèm non G, kare pou la menm. Anpil respè. M kontan wi. Ah, ni mwen tou mwen paske e pa dat li bezwen fèmen kay la menm. Ebyen ok frè m, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Anpil respè pou ou wi. Dakò, dakò zanmi. Yeah. Mesye m kontan anpil wi mesye pou bèl mezon sa mesye mezon an bèl anpil wi. Sa m ta fè la paske fò m ta tou rele Julie la wi, m ta tou di l. M jwenn kay la m panse. Jan fi sa te swaf bagay sa. Alo? Bonswa Julie. Kòman w ye? E, bon. E, wout jeneral, e, ke mwen deja fèmen kay la. E anfas, e, le nouveau night club. E, m pa konn si w konn kote sa non. Ou mèt vini, w ap jwenn mwen kanpe ap tann ou devan. Epi pou nou kapab antre. Dakò? Ebyen ok, m ap tann ou. Sa m ta fè la? M ta tou al tann li devan la paske mwen fout tèlman prese. Bon, m pa wè kisa pou ta di m pou l deranje m non, Julie. Sof ke, si w konnen l ap deranje m, tou pa di m li, men si w panse l p ap deranje m. Bon, m panse ou ka pran sa mal, men m pa pral avè l non. Menm si l ap deranje w, m pa pral ak sa m gen nan kè m. Anfèt, ou konnen m renmen w? Waw! Ou seryez? Ah wi. Mwen menm tou, m vrèman apresye w. Men, etandone ke ou se te mennaj, ou se te zanmi, eskize wi, ou se zanmi mennaj mwen te ye. Sa vle di, m pa t wè kòmsi mwen menm ki pou te pral kreye yon divizyon pou m te vin pale ansanm avè w. Men, mwen menm tou, m te vrèman apresye w e lè w te konn vin kote Julie. Sa vle di, m pa t just, m te just ret nan mwen menm, m pa t vle kòmsi twò afwonte. Men kounya la, kòm Julie chwazi fè li, e ou menm ki ou avwe m ke w renmen m, si ke w serye, se yon bagay ki ou di avèk tout kè w, avèk tout ou menm, so, m pa gen pwoblèm, e demen si Dye ve, kisa w ap fè? Sa e mezon an cheri. Wi la. Wi. Vin nan, vin fon ti chita pou nou fon ti pale. Ou met chita la wi. Wi baby, kòm nou deja rive la, kòman w wè mezon an? Li bèl. Se vre? Èske w renmen l? Jis di m èske w renmen l, èske w dakò l? Mwen renmen l, wi. Ok. Apre sa, kòman jounen an te ye pou ou? Anfòm, wi. Jodi a m wè w pa rele m menm non, sa k pase? Bon, m t ap tann apèl ou tou, m wè w pa t rele m. Mwen konnen m t ap rele w kanmenm, men ou menm ou konn, oparavan ou te konn abitye rele m souvan, souvan, kounye a m wè w kòmsi w ap pran, ou pran tan. M panse w t ap rele m kanmenm. Ok. Ebyen baby, ann antre non pou n al vizite anndan paske fò n wè anndan kijan tout bagay ye. Paske ou konnen gen ti aranjman pou fè tout sa yo. Dakò? Bon, m te gen pou m te sòti avèk kèk zanmi m, men byen ke ou pi enpòtan pou mwen nan moman an, m panse m ap disponib pou ou. Wa ok. Ebyen, demen si Dye vle m ap envite w nan yon bar Pò Sali, e tou pre komisarya Pò Sali a, li rele Fast Food. E m ap mete nimewo telefòn ou, epi m ap rele w nan telefòn, epi m ap pase chèche w pou n al pran yon vè ansanm. Oh, ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Dabò, ou konn sa k fè kè m kontan la? Jodi a la m pral byen dòmi paske se yon moun mwen renmen ki envite m sòti. Waw! M vrèman kontan. Mwen menm tou, m vrèman apresye sa. Ok. Ebyen, n a pale pwochèn fwa. Ok. Ebyen, ok, pale. Dakò. Bye. Dakò. Wi baby, ou genlè pa renmen mezon an paske pou m fè tout efò sa mwen fèmen yon kay pou ou epi menm kòmsi menm anbrase ou pa anbrase m pou di cheri mèsi pou tout efò ou fè, sa k pase menm? M te di m renmen kay la wi. Kay la yon bèl kay li ye, paske m te antre nan kay. Sa vle di sa pa merite yon anbrase menm ditou? Oh, sa vle di mwen ki te di w sa baby? Felisite w wi. Mèsi anpil. Ebyen, n ap antre kounya? Wi. Kèt mesye, gad yon bèl baby. Ey, ey, Lady! Yo, Lady! Mwen menm ou rele a mesye. Yeah, yeah, ou menm menm wi. M pale w menm. Kòk Lady sa la, bagay bèl baby, byen vire nan zòn nan la. Ay damou wi. Big bagay. Gen la menm. Yeah, yeah, an pasan menm. Moun nan zòn nan wi. Nan pa m rele w menm nou pran tan pou vin jwenn mwen menm. Ou pa konn kiyès ki James nan menm? James se smart boy frè. M ale cheri. Bye bye. Ou panse m ap rele w? N ap pale pita. Dakò. Rèv mwen yo kòmanse akonpli. M te mande pou l anfème kay la, l anfème l. Kounye a m ap tann pou l mennen m nan restoran, pou l mennen m nan estidyo. M ap tann rès bagay yo. Wi, non. Gen nan mwen, mwen ap byen viv nan zòn nan. Ap gen menm. Jezi. Non, non, vrèman, vrèman nice, man. Vrèman nan sans mwen. Sa pa anyen mwen, sa pa anyen mwen. Ba n ap jere bagay stil bad boy man. Non, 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 vrèman, vrèman nice. Sa k pase menm, wi, m ta vle gen number w. Menm si sa deranje w. Ah mwen, sa pa anyen mwen, ou konnen. Bagay menm, number a menm, sa p ap deranje w. Ya, mwen pa cho non, e wi. Ebyen e wi, m ap text ou wi. Sou nimewo sa w fè WhatsApp menm? Ebyen pa gen cho non bèl baby. Yeah, yeah, ou mèt voule. M ap ekri trap. Yeah, yeah. Mwen vire bèl babi sa la. Bèl sexy, wi. Ti ekri ti pa bon la, la. Che, gade Ann, sa gen la menn? Ou serye menn? Kòmsi ou vin banm respè menn? Sa k pase? Sa m gen avè w Ann? Ou wè pou m ta pran respè sa nan men w, amwenske sa k nan figi m nan se yon mas laboul ta ye. Sa k pase? Kòman w konprann? Kòm, malgre, ou wè, sa pa tèl, ou konn sa pa ban m pwoblèm paske se yon bagay ki la depi sou tan Jezikri. Paske si jan Jezi te ye avèk Jida, Jida te ka rive trayi Jezi, se pa nou menm lòm ki pou pa trayi lòm parèy nou. Kòman w konprann, m renmen avèk yon sè, ou renmen avèk yon sè, kounye a la m pa konnen sè sa w te renmen ansanm avè l la, sa yo bay pou Mika a, li nan pèlen l, kounye a la pandan Mika ale a pou w pa wè lòt moun pou w al renmen, pou w wè se pwòp mennaj mwen, pandansetan m se patnè w, ou chwazi renmen avè pwòp mennaj mwen, pandansetan patnè w mwen ye, ou trayi m. E m te di w sa byen, mwen di w sa, Bob, fanm nan, lè m te lòt bò a lakay fanm nan, jan m wè fanm nan ap gade yo la, sanble fanm nan genlè gon bagay, fanm nan genlè, selon enfòmasyon fanm nan ban m, sa ka rive fanm nan avè w. Ou te di m Bob, ou te di m Hans, m p ap janm ka rive renmen avèk mennaj ou. Paske w se patnè m. E ou te di m konsa, e w avèk sè Jili. Ou pa ka rive renmen avèk Jili. Kounye a la, men m tande w gentan, non sèlman ou gentan renmen avèk Jili, ou gentan anfèmen kay pou li. Ou gentan fè yo kite kay kote yo ye a, w anfèmen kay pou ou anfèmen yon lòt kay pou li. Men poukisa w pa ban m esplike w sa k pase a, Hans? Non, m pa gen anyen m ba w esplike, ou gentan avèk fanm nan, ou avèk fanm nan. M gen tout enfòmasyon wi menn. M gen tout enfòmasyon, ou avèk fanm nan, ou anfèmen kay ou, tout bagay wi menn. Bon, ou gentan avèk fanm nan, ki enfòmasyon ou pral ban m? Pa gen anyen ou pral ban m, ou pral di m bagay non. Non, vini ban m esplike w monchè, ou pa ka. Non monchè, m pa ka ba w esplikasyon nan men w monchè. Se li kò ye monchè. M pa ka ba w esplikasyon nan men w monchè. Si yo, m antò wi. Pase yon moun ka jije tèt ou, m antò. Pase Hans gen rezon l pou l fache vre. Si Mika kite m, m pa wè nil rezon m e Hans te patnè m kounya pou m al renmen avèk Jili. Antouka se pa fòt mwen, se pa fòt mwen, se Jili ki koz kounya amitye m kraze avèk Hans. Pase si l pat gen, si l pat renmen m, m pa kwè sa te ka rive jiske la. Men kounya la men Hans kraze amitye l ansanm avèk mwen. Bon, pa gen lechwa non, pase m deja nan san, nan san, nan san nèt.